gwo. Genlè bagay janm prese la Jezi. M pa ka jwenn moun pou m pase non Bondye papa. Jan m wè a la m pa ka fè okenn m pa konn jan m rayi pase bò simityè Letènèl papa. O Seyè papa m prale wi sou kont ou. M oblije fè l pou kont mwen paske m prese Jezi. Sa w prese konsa? M pako menm non. Se pa anyen m genyen non. M pa twò renmen pase nan zòn sa yo, tankou kote ki gen simentiè a. Depi w ap pase la, dèfwa ou ka wè zonbi, ou pa konprann, ou ka rankontre avèk mò. M pa twò renmen bagay sa yo, tout sa k fè m pa pase pou kont mwen. M toujou wè mò la, m santi m yon ti jan soulaje, paske m pa vrèman renmen mache pou kò m, ou pa konprann? O, e pou sa ou pa pase? Pou sa. Epi, e konsa lè m te vivan.